Anvan, ok. Ki gran tèm revèy nou? What is the theme of our revival? Genesis chapter 32, verses 26. Ok, tèm santral la, kisa l di? I'm holding strong for my blessing. I'm holding strong for my blessing. Ki vle di an kreyòl, m p ap lage w. San w pa beni. Kote nou jwenn tèks lan? Se nan Genesis chapter 32, verses 26. Ann nou li l, silteplè. Ansanm. Genèse, chapitre 32, verset 26, an fransè. Il dit, Laisse-moi aller, car l'aurore se lève. Et Jacob répondit, Je ne laisserai point aller que tu ne m'aies béni. Ok, an anglè, silteplè. So he said, Genesis chapter 32, verses 26. 26. And he said, Let me go, for the day breaks. But he said, I will not let you go unless you bless me. Lapè Bondye beni w. Peace the Lord be with Ou mèt chita. Please have a seat. Jacob di, Jacob said, M p ap kite w ale. Say, I will not let you go. M p ap kite w ale. I will not let you go. Toutan w pa beni m. Until you bless me. M p ap kite w ale. I will not let you go. Toutan w pa beni m. Until you bless me. Sa Jacob vle di? What did Jacob say? Sa Jacob vle di? What do you want to say? Èske Jacob se egoyis li ye? Is he egoistic? Se sa m pral montre w la. This is what I want to show you. Dye te gentan beni Jacob deja. That God had already blessed Jacob. Dye te gentan sèvi a Jacob deja. God had already served with him. Nan Jenèz 31, In Genesis chapter 31 and 32. W ap wè Jacob rive yon kote, You see that Jacob find a place. Li fè yon ve ak Bondye. And then he made a promise to God. Li fè yon ve ak Bondye. He made a promise to God. Li di, Senyè, He said, Lord, kote m ap kite peyi m nan? Where I will leave my home. Kote m ap kite peyi m nan? Where I will leave my M ap kite katye m nan. I will leave my block. M pral nan lòt peyi. I'm going to go somewhere else. Si w beni m, If you bless me, si w beni m, if you bless me, men sa m ap ba ou. This is what I will give up. Dye te gentan beni Jacob deja. God had already blessed. Kòman Jacob? But how Jacob? La! Here. Li mande He asked God pou l beni l ankò. To bless him. Èske se egoyis? Was he egoistic? Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Paske m vle pou w konprann sa. Because I want you to understand this. Dye te gentan beni Jacob deja. That God had already blessed Li te gentan sèvi a Jacob deja. He already served with Jacob. Sa Jacob mande? But what was Jacob asking? Benediksyon sa l mande a. The blessing that he was asking. Ki benediksyon l te? What blessing was it? Ok, gran tèm se pou sa. The great theme we have. Non, soutit nou, subtitle. The subtitle. It's the blessing of blessing. Se benediksyon an benediksyon. La bénédiction des bénédictions. The blessing of blessing. Paske Jacob mande yon lòt benediksyon. Because Jacob was asking. Pou l jwenn lòt benediksyon sa. But in order for him to reach his blessing, Pou l jwenn lòt benediksyon sa, ah, li gen anpil bagay pou l peye. There's a lot of things that Lapè Bondye beni w. Eh, li gen anpil bagay pou l peye. Amen, amen. E pa vre w di w ap kenbe l. It's not just saying E pa vre w di w p ap lage. You say you're not gonna. Ah, ou pral aprann maten an. You're gonna learn this morning. Ou pral aprann maten an. You're gonna learn this morning. Ke gen bagay pou bay. That there's something that you have to Pou jwenn benediksyon. For you to find the blessing of God. Amen. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Li pa t vin konsa. It did not just come Li pa t vin san pri. It's not just Oh, li pa t vin san pri. It's not gonna come without no Premye fwa Jacob te mande l la, The first time he asked, li pa t peye pri. He didn't pay the price. Men dezyèm fwa l mande l la, But the second time, Dye di, God said, Chita. Sit. Gen bagay pou ban mwen kounye a. There's some things that you have to give to me. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Se sa k fè w pral wè de pwen ansanm avè m. This is why you're gonna see two points from me. Premye pwen ou pral wè ansanm avè m. The first one is, Ki sa Jacob te vle di? What was Jacob trying to say? Lè l di, When he said, M p ap lage w. I will not let you go. Toutan w pa beni m. Until you bless me. E ki tip de benediksyon And what type of blessing Jacob t ap pale? That Jacob was looking for? Dezyèm pwen ou pral wè ansanm avè m. The second point I want you to see. Èske Jacob se egoyis, te egoyis? That was Jacob. M pa gen rad pou m mete la. I had no clothes to put on. Yon sèl chemiz. I had one shirt. 3 fran. Vè. Uh-huh, green. I had a green shirt. Yon sèl chemiz 3 fran. Lapè Bondye beni w. Green. Se li m mete. This is what I put on. Lapè Bondye beni w. Amen, amen. Se li m mete. This is what I put on. Pandan 3 mwa. For 3 months. 3 mwa m ap mache avè l. For 3 months I was walking with it. Pantalon m mete. That the pants that I put on. Nou pa vle temwaye. Vèsè, wè, wè. You see this? Sometimes you don't want to testify, but you see this verse? You have to remember. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord. Pantalon pou m mete. The pants that I put on. Se yon nap mwen pran. I take a nap. Lakay la. Home. Pou m fè pantalon. And then to make it into pants. Aleluya, Seyè. Oh Lord. N ap bay Bondye beni. May the Lord bless you. Nan katye a, tout jèn gason ap di, ou pa wè se yon ti granmoun ou menm, tout yon sèl rad. Men yon sèl rad la se. And you don't see that the people on my block was making fun of me. They say, "Look at you, brother. You only always wearing the same clothes." Men yon sèl rad la. But that same clothes. Se pa nan bal m ale. I did not go to the party. Se pa pou m fè moun wè. It's not to make people see. Men pou m ale legliz. But it's for me to go to church and to go to the presence of the Lord. Men m te fè yon ve avèk Bondye. But I made a promise to God. M te di, Seyè, I said, "Lord, m ap rete la. I will stay here. I'm gonna hold on. But m ap kenbe fò. I'm gonna hold on. M ap kenbe fò. I'm gonna hold on. M ap kenbe fò. I'm gonna push forward. But m ap prale pi fò. I'm gonna hold on. M ap kenbe pi fò. Until you lift me up. Until you raise me, I will hold on strong. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord. Lapè Bondye beni w. Egoistic. Èske Jakòb te egoyis ou egoyis? Was he egoistic? Pou l te mande pou Bondye beni l ankò. To ask for a double blessing. E sa w pral wè ansanm avè m. This is what I want you to see with E sa fè m pral bay twa sou-pwen. This is why I want to give you three subtitles. Se nan Jenèz chapit 28. In Genesis chapter 28. Vèsè 20 a 22. Verses 20 to 22. Ou pral wè Jakòb fè lis benediksyon. You're gonna see that Jacob himself, he put his list down of blessings. Paske se Jakòb ki mande Bondye. Because it was Jacob that asked of God. Li pral fè lis li. That he was gonna make his list. Li pral fè lis priyè. He's gonna do his list of prayer. Lis priyè, li pral di Bondye, men sa m vle. He said, "God, this is what I need. This is what I Ok, Jenèz 28, vèsè 20 a 22, ou mèt li pou. Genesis chapter 28, verses 20 to 22. Jacob fait un vœu en disant, Si Dieu est avec moi et me garde pendant ce voyage que je vais faire, s'il me donne du pain à manger et des habits pour me vêtir, et si je retourne en paix à la maison de mon père, alors l'Éternel sera mon Dieu. Tande wi, lapè Bondye beni w. Nan lis benediksyon Bondye, In the list of the blessings, Jakòb mande Bondye a, Jacob had asked for God. W ap wè l mande twa bagay. You see that he asked three things. Li mande pen. He asked for bread. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with Li mande pen pou l manje. He asked bread to eat. M ap kite lakay mwen. I'm gonna leave my home. M ap kite peyi m. I'm gonna leave my home. Paske m grangou. Because I'm hungry. Paske m pa gen manje pou m manje. Because I don't have no food to eat. Men si w beni m, But if you bless me, kote m prale a, where I will go, premye sa pou ban mwen, the first thing to give ban m pen pou m manje. Give me bread to eat. Lakay pa bon. My home is no good. Lakay pa bon. My home is no good. E sa k fè m deplase. And this is why I left. Vin kote m vini an. But where I've reached. Kote m vini an. Where I've reached. M vin chache yon lavi miyò. I've come to find better life. Si w ban m pen pou m manje. If you Si w ban m rad pou m mete. If you put clothes on my back. Si w ban m rad pou m mete. If you put clothes on my back. Si w ban m dlo pou m bwè. If you give me water to drink. Si w ban m machin pou m kouri. If you give me a car to drive. Si w ban m frijidè. If you give me the fridge. M pa konn manje vyann lakay mwen. I did not know how to eat. Men kote m prale a. But where I'm gonna go. Si w ban m vyann pou m manje. If you give me meat. W ap Dye pou mwen. You will be my God. Sa se premye lis priyè la. It's the first list of prayer. Dezyèm lis priyè la se, si w ban m rad pou m mete. They say, if you give me clothes Si w ban m rad pou m mete. If you put clothes on my back. M ta vle w fè w konprann sa. I want you to understand Lè w ap fè istwa, that when you studying history, yo di w nan tan sa, that tells you that at this moment, se toutouni moun te konn ap mache. They say at that time that people used to walk naked. Se toujou yon bagay pou kouvri. If you just find something to cover ou te beni. your private parts, that you was blessed. Sa vle di Jakòb That means Jacob kite lakay li that left his home, san rad. that he had no Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Mwen menm ansanm avè w gen nou nan menm rad nou pa t gen lakay nou. And sometimes that we did not have Mwen menm ansanm avè w gen menm manje nou pa t ka manje. Even the food that we could not. Avan nou vin bò isi a. Before we came into this country. Men nou te fè yon ve, pa bliye ou te fè yon ve a Bondye. But then remember that you promised God. Ou te fè yon ve a Bondye. That you made a promise to God. Si w ban m manje. That if you give me Si w ban m rad pou m mete. If you give me clothes to put on, M ap sèvi w. I will serve you. You remember that? Jakòb di, si w beni m. But Jacob said, if you bless me. Aprè Jakòb rive yon kote, èske w konprann? And he find a place. Nou p ap gentan li paske èske w konprann, nou vle jere tan. But we want. Men se yon bèl ansèyman, se yon bèl tit, se yon bèl ansèyman. It's a great title. It's a great teaching. Lapè Bondye beni w. Li di, si w ban m rad met sou mwen. If you give me Kounye a men, kounye a ou pa konn ki rad pou met sou w, lapè Bondye beni w. Lè w ouvè klozèt ou, ou pa gen rad pou met sou w. When you open closet. Sa vle di li kite lakay li. That means he left home. Li kite lakay li. That means he left home. Li gen pwojè bak pou l retounen back. But he has a vision to return back home. Nan lè retrèt li. And then when he find his retreat. Lapè Bondye beni w. Amen. Ou pral wè pou l pran retrèt li a. But we're gonna see in order for him to get his peace. Non, non, non. Bondye pral sèvi avè l lakay li. That God is gonna serve with him at home. non, non, Bondye pral sèvi avèk Jakòb. That God is going to Ou serve pral wè sa Jacob. ansanm avè m. You're going to see this with E sa me. fè dezyèm pwen an. This is why the second Ou pral wè kòman Bondye reponn priyè Jakòb. You see how God answers the prayer of Jacob. Jenèz chapit 30. Genesis chapter 30, Vèsè 43. Verses 43. Genesis. Li l pou nou, silteplè. Please read it for us. Genesis chapter 30, verses 43. Cet homme devint de plus en plus riche. Il eut du menu bétail en abondance, des servantes et des serviteurs, des chameaux et des ânes. Thus the man became exceedingly prosperous and had large flocks, female and male servants, and camels, and even donkeys. Èske Bondye pa onore priyè la? Did you see that God honored the prayer La fè Bondye beni w. Amen. Ou ka ekri li, paske m toujou di moun sa, lè w vin legliz, when you come to church, ou dwe gen yon plim ak yon kaye nan men w. Sa se premye bagay Bondye te anseye m lè m kòmanse fè levanjil. Toujou met nan tèt ou se lekòl w ap vini. That you're coming to school. Paske sa ap ede w priye, konn priye tou. Because that will help you to know how to pray. Li di, Dieu bénit Jacob. It says that God blessed Jacob. Li ba li flocks. And he gives them an abundant Li ba l chamo. He gives them camels. Li ba l sèvant. He gives them servants. Jakòb kite lakay li. Jacob left his home. Avèk yon baton nan men l. With a stick. Glory to God. Men kounye a, And now, Jakòb ap pase sèvant lòd. And then now Jacob. Ou genlè lwen, ou genlè lwen. Maybe you don't see what it is that I'm trying to show you. Ou genlè lwen. Maybe you far, you don't understand. Ou genlè lwen. Maybe you far. Men mwen menm, But me, m wè Jakòb nan mwen. I see Jacob in me. Alelouya. M wè Jakòb nan mwen. Amen. Lè m wè Jakòb, When I see Jacob, m wè m. I see myself. Paske, Because konn kijan m te kite lakay. I remember how I left home. Si m ap pase lòd kounye a, If I can give orders si m ap antre Ayiti kounye a, if I go to Haiti now, m ka chwazi sa pou m manje. I can choose what I need. Se paske It's because Seyè a that God heard my prayer. Alelouya. Amen. Yes, Lord. Amen. Amen. Si kounye a. If now. Amen. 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 Kounye a m pa vle ret nan chanm kounye a. So now I don't want to stay in a home, in a room. Paske klozèt yo twò piti. Because the closet is too small. Yes, Lord. Amen. M pa konn kote pou met soulye kounye a. I don't even have room to put shoes. Se zanmi m ap rele vin. I'm calling friends. Oh, m wè Jakòb nan lavi. Because I see Jacob in my life. M wè Jakòb nan lavi. I see Jacob in my life. Si w engra, bagay gade w. Si w engra, se bagay gade w. If you're ungrateful, that's your business. M pa t vin chita ansanm avè w. I'm not sitting with you. Men m konn kote Bondye pran m. But I know where God took me from. Gen defwa m al preche yon seri de kote. Sometimes I go preach somewhere. Nèg yo di, "Oh, entèlektyèl ou ye." And they say, "Oh man, you're so intellectual, you're so smart." Wi, nou konnen w gen temwayaj. And yes, I know you have a testimony. Men pa bay yo. But please, please don't talk about it 'cause you'll bring your value down. Sa fè lèd. It's ugly. M di, ou konn sa k pase? I said, "You wanna know something?" Ou konn pastè Venol. You know Pastor Venol. Ou konn vès la. You know the jacket. Ou konn soulye a. You know the shoes. Men ou pa konn Venol. But you do not know Venol. Lapè Bondye beni w. Pa gen moun ki ka retire Bondye nan mwen. Nobody's gonna take E sa k rele hold on nan. This is why it says E sa k rele hold on nan. That's what Paul I'm holding strong. M ap kenbe. I'm holding strong. M ap kenbe. Ou pa retire temwayaj. You're not gonna take my testimony away. Si m ka zanmi, n a zanmi. Si m ka zanmi, n a zanmi. If I can't be friends, be friends. Men devan Bondye, But in front of God, Bondye m wè a, the God that I see, n ap ènmi. We will be enemies. Jakòb kite peyi l. Jakòb kite peyi l. Jacob left his home. Avèk yon baton. With a stick. Kounye a, men l ap tounen. And now he's returning home. Avèk kamèl, avèk chamo. Now he's coming back with camels. Avèk bourik. And now with donkeys. Frè e sè, lapè Bondye beni w. My brothers, God bless you. E pa de twa non chamo. It's not just two or three, no. E pa de twa bourik, non. It's not just two or three donkeys. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Ou pral wè sa ansanm avè m. I want you to see this. Li kite lakay li. That he left his home. Dye onore priyè l. And then God honored his prayer. Alò Bondye fidèl n ap sèvi. Look at the faithful God that we serve. Leve men w di Bondye w fidèl. Put your hands together and say, "Lord, you're faithful." Ann avanse vit nan twazyèm pwen nou. Let us go to the third point. W ap wè Dye onore de premye pwen. Ki premye pwen m di Bondye onore pou Jakòb? The first one that you see that he honored, he give him bread. Li ba l bread. Li ba l pen. He put clothes on his Epi l back. mete vès sou li. Kounye a, Dye kenbe dènye a. And God holds the last one. This is how God is. E la Bondye pral fè 1 a 1 ansanm avè w. And this is where God's going to do 1 plus 1 with L ap Bondye beni w. L ap onore tout. God will honor all. Men gon dènye. But there's a last one. Pou l onore. In order for him to honor, Fò w wè l dabò. you have to see him first. Alelouya. Paske Jakòb rive yon kote. Because now Jacob found himself in a Se kouche l te kouche. He was laying. Epi l ap fè ve l. And then he's just Li pa t konn sa k rele Bondye a. He did not truly know what's called God. Yon priyè konsa, konsa l te fè. It was just a prayer like this, you know. Epi Dye onore priyè. And God just heard it and Men twazyèm nan, But the very third one ki se retrèt, is this to retreat, to come back. Ki se pè l ap mande a. The peace that he's asking. Dye di l, God says, avan w fè lapè avèk lòm, before you make peace with man, ou gen pou fè lapè avè m. You have to make peace with me first. Preach it, Lord. Preach it. E sa fè twazyèm pwen nou. This is why our third point. Ou pral wè estrateji. You're going to see the strategy. Pou yon nouvèl benediksyon. For a new blessing. Paske m te di w. Because I told you. Gen benediksyon. There's blessings. Aprè, dèyè benediksyon. After blessing. Sa fè Bondye beni w. We walk in blessings. E sa w pral wè ansanm avè m? Jenèz chapit 32. Genesis chapter 32. Vèsè 7 a 21. Verses 7 to 21. Li long, men si w pran It's long, m vle pou rete but I want you to. E se dènye pwen n ap pran ansanm avè m. And it's the last point that we will do with you. Jenèz 32. Genesis 32, verses 7 to 21. Jacob, très effrayé et saisi d'angoisse, il partagea en deux les camps, les gens qui étaient avec lui, les brebis, les bœufs et les chameaux. So Jacob was greatly afraid and distressed. And he divided the people that were with him, and the flocks and herds and camels into two companies. Et il dit, si Ésaü vient contre l'un des camps et le bat, le camp qui restera pourra se sauver. And he said, if Esau comes to the one company and attacks it, then the other company which is left will escape. Jacob dit, Dieu de mon père Abraham, Dieu de mon père Isaac, Éternel, qui m'as dit, retourne dans ton pays et dans ton lieu de naissance, et je te ferai du bien. Then Jacob said, O God, O my father Abraham, and God of my father Isaac, the Lord who said to me, return to your country and to your family, and I will deal well with you. Je suis tout petit pour toutes les grâces et de toute la fidélité dont tu as usé envers ton serviteur. Yes, yes, yes. Car j'ai passé ce Jourdain avec mon bâton. Et maintenant, je forme deux camps. Lord, I am not worthy of the least of all the mercies and all the truth which you have shown your servant. For I crossed over this Jordan with my staff, and now I have become two companies. Amen, amen. Fini? Délivrez-moi. Délivre-moi, je te prie, de la main de mon frère, de la main d'Ésaü, car je crains qu'il me vienne et qu'il me frappe avec la mère et les enfants. Lord, all I ask for you is deliver me, I pray, from the hand of my brother, from the hand of Esau, for I fear him, lest he comes and attack me and the mother with the children. Et toi, tu as dit, je te ferai du bien et je rendrai ta postérité comme le sable de la mer, si abondant qu'on ne saurait le compter. For you said, I will surely treat you well and make your descendants as the sand of the sea, which cannot be numbered for multitude. C'est dans ce lieu que Jacob passa la nuit. Il prit de ce qu'il avait sous la main pour faire un présent à Ésaü, son frère. So he lodged there that same night and took what came to his hand as a present for Esau his brother. 200 chèvres et 20 boucs, 200 brebis et 120 Tout sa Jacob gen. 200 female goats and 20 male goats, 200 ewes and 20 rams. Pa bliye sa avèk yon baton ki te lakay li, kounye a l ap konte kounye a, l ap fè Bondye. 30 femelles de chameaux avec les petits qu'elles allaitaient, 40 vaches et 10 taureaux, 20 ânes et 10 ânesses. 30 male camels with their colts, 40 cows and 10 bulls, 20 female donkeys and 10 foals. Il les remit à ses serviteurs, troupeau par troupeau, séparément, Et il dit à ses serviteurs, Passez devant moi, et mettez un intervalle entre chaque troupeau. Then he delivered them to the hand of his servant, every drove by itself, and said to his servant, Pass over before me, and put some distance between successive droves. Il donna cet ordre au premier. Quand Ésaü, mon frère, te rencontrera et te demandera, À qui es-tu? Où vas-tu? Et à qui appartient ce troupeau devant toi? And he commanded the first one, saying, When Esau my brother meets you and asks you, saying, To whom do you belong? And where are you going? Whose are these in front of you? Tu répondras à ton serviteur Jacob, C'est un présent envoyé à ton seigneur Ésaü. Et voici, il vient en lui-même derrière nous. Then you shall say, They are your servant Jacob's. It is a present sent to my lord Esau. And behold, he also is behind us. Il donna le même ordre au second, au troisième, et à tous ceux qui suivaient les troupeaux. C'est ainsi que vous parlerez à mon seigneur Ésaü quand vous le rencontrerez. So he commanded the second, the third, and all who followed the drove, saying, In this manner you shall speak to Esau when you find him. Vous direz, Voici ton serviteur Jacob vient aussi derrière nous. Car il se disait, Je l'apaiserai par ce présent qui va devant moi, ensuite je le verrai en face. Et peut-être m'accueillera-t-il favorablement. And also say, Behold, your servant Jacob is behind us. For he said, I will appease him with the present that goes before me, and afterward I will see his face. Perhaps he will accept me. Le présent passa devant lui, et il resta cette nuit-là dans le camp. So the present went on before him, but he himself lodged that night in the camp. The word of the Lord is blessed. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Sa w sot li an la, What you just heard se estrateji kretyen. is the strategic Christian, Espesyalman, especially moun kote Bondye pran menm jan avè m. those who God has taken like me. Ou bezwen plis beni? You need more benediction. Estrateji sa. The strategy Sa nou right pral here. bay yo la, What will give you. ou dwe kenbe l nan kè w. You need to hold it in your heart. Ou dwe kenbe l nan kè w. You need to hold it in your heart. Paske gen benediksyon apre benediksyon. Because there is blessing after blessing. Si ou santi w satisfè, If you feel like you're satisfied, rete la. stay where you are. Ou mèt rete la. You can stay where you are. Men m devan mwen menm. But me, I'm gonna go forward. Amen. Menm jan Jakòb, Just as Jacob, m pa santi m beni. I don't feel like I'm M pa blessed. santi m satisfè. I don't feel like I'm M vle satisfied. plis toujou. I want more. Premye estrateji Jakòb anplwaye. The very first one, how do you put it? Li separe benediksyon. He separated his blessing. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Li separe. Separate. Li separe an nati. He separated in nature. An nati. In nature. An jan. In gene. An e nonb. And in by numbers. Sa sa vle di? What does that mean? Bondye beni Jakòb. That God has blessed Jacob. Li mete moun menm jan a bèt. And then he put people just as he put animals. Li trete moun. He was Li trete moun. He treated people Menm jan avèk bèt. the way he treated animals. Bondye beni l. But God blessed them. Jan l gade chamo. The way he looked at Se konsa l gade sèvant li. And this is how he looked Bondye at beni l. And God blessed him. Jan l gade bourik. The way he looked at the donkey. But that's how he looked at his servant. Bondye beni l. But God blessed him. Jan l gade paran. The way he looked at his parents. Jan l gade fanmi. The way he looked at Se konsa l gade choz. This is how he looked at Li te dwe chita. But he needed to sit. Li te dwe chita. He needed to sit. Pou l separe benediksyon. To separate the blessing. Lè l fin separe l. After the separation. Epi pou l konte l. And for him to count them. Se sa fò sot li 40. This is how you say 50. 150, Lapè Bondye beni w. 200. E sa fè gon chante m renmen anpil ki di, Comptez les bienfaits de Dieu. Count the blessings of God. Alelouya. Comptez les bienfaits de Dieu. Count the blessings of God. Chante sa se sa l baze. This is what it's based on. Tout tan w pa konte deja Bondye. Until you count the blessings of the Lord. Until you count the blessings of the Lord, you will stay in ungratefulness. Tout tan w nan rete engratitid. Until you stay in ungratefulness, you will never see God. Ou p ap janm wè Bondye. You will never see God. Se tande w tande moun avanse. And you will hear people go. Se tande w tande moun fè You will hear people do progress. W ap satisfè. But you will satisfy by you. W ap satisfè avèk You will satisfy by the what you W ap satisfè avèk travay la. You will satisfy with the work. But you will never satisfy for God. Tout tan w trete moun. As you treat others, Mwen ansanm avè w. You and I, Nou pa t anyen, non? We was nothing. Kou n vin genyen, As soon as we find something, entèl pa ka zanmi m. And now, oh, this brother Men Jakòb, entèl pa ka zanmi m. Look at Jacob, oh, he can't be my friend. La Bondye beni. I'm all that. Èske gen moun k ap beni la? There's some people blessing today. Ou pa ka monte machin, non. You cannot, you know, enter a car. Pou monte machin. But for you to enter a car, pa ka salye. There's some people that you can't greet no more. Now that you got your own car, you can't talk to anybody. Gen rad, ou pa ka met rad, non. You didn't even have clothes to put on. Kounye a ou kòmanse met rad. But now when you start to put on clothes, Lè w wè moun met rad, ou pa gen rad. When you see people don't have clothes, Ou di kote l ap viv. You say, oh, where you Ah, entèl pa ka zanmi. Oh, you can't be my friend. Jakòb! But Jacob, Te dwe chita. He needed to sit. Te dwe chita. He needed to sit Pou l konprann. To understand Bondye fè diferans. That God made a difference Avèk moun with those e choz. And people, the people. Makes a difference between people and things. It's two different things. Gade moun ki bò kote w la, èske w ap beni? Look at the person next to you and say, "Are you blessed?" Èske m ap preche avèk yon moun la? I want to preach to you this morning. Are you preaching? Are you preaching? Are you blessed? Are you blessed? Yeah, Jakòb te dwe chita. Jacob, it was time for him to sit. Chita. Sit. W ap separe benediksyon. That you're separating the blessing. Separe yo. But after you separate, ou nan konte l. But now you want to count it. Ou bezwen Bondye beni w plis. You want God to bless you? Ou dwe kòmanse la. You need to start here. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Li fè diferans ant moun Makes a difference between the e bèt. And animals. Separe yo. Separate. Aprè dezyèm pwen, wè, Jakòb rive yon kote nan vèsè 9 a 10. Jacob found a place in verse 9 and 10. Li kòmanse, lè l fin konte benediksyon an. After he counted his blessings, Epi l remèsye Bondye. He thanked God for it. Alléluia. Lapè Bondye beni w. Comptez les bienfaits de Dieu. Count the blessings. Oh, mets-les tous devant tes yeux. Put it all Tu verras. And you'll see an abundance. Lapè Bondye beni w. Let me tell you something. Gen moun ki poko jwenn moun adore, non. There's some people that still hasn't learned how to worship God. Mwen di. I tell you. Gen moun ki chita la. There's some people that sit here. W ap chante. That you're singing. W ap leve men. That you put your hand up. Tout ou pa chita. But until you sit Ou ka gade benediksyon. To look at the blessing, Ou poko konn adore. You never know how to bless God, how to worship God. Poko konn adore. You don't know how to. W ap chante pou chante. Yeah, you sing just to sing. Jakòb, èske w konprann? Li wè benediksyon pa janm. La Bible di. You see it, you see it passing right in front of him. Ou pa janm wè kote Jakòb chita. But you never see where he Tout lè benediksyon ap vini. You see the blessing. Pou di mèsi Bondye. Say, "Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord." Se pran l ap pran. But he's taking, he's taking. Pran l ap pran. He's taking, he's taking. Li fè lis priyè. He's taking, he's praying. Li fè lis priyè. He did the list of prayers. Lis priyè la agreye. And then the prayers coming to life. Pa gen tan pou remèsye Bondye. But he don't have time to say thank you, God. Pa gen tan pou al legliz la. He doesn't have time to come to church. Pa gen tan pou al nan bèl etid la. He doesn't have time to come to Bible study. Pou yon lòt bagay. And now it's something else. M ap mande Bondye pitit. I'm gonna ask God for children. Lè pitit la vini. But then when the child comes, Li pran plas Bondye. But he takes the place of God. M ap mande Bondye machin. I'm asking God for Lè machin nan cars. vini. But when the car comes, Li pran plas Bondye. He takes the place of God. Alelouya, m santi m ap beni. I feel blessed. M pa vle ale non paske I don't wanna go. M vle respekte lè. But I wanna respect the time. Li kòmanse remèsye. W ap wè twazyèm estrateji Jakòb anplwaye. The third strategic plan he Li fin reyalize. He came to himself. Lè l mete tout bagay apa. After he put everything, Li mete moun apa. He put the people separate. Li mete bourik apa. He separated the donkeys, Li mete chamo apa. The camels, Li mete sèvitè apa. And the servants. Sa Jakòb fè? What did Jacob do? Li voye, li tonbe bay. Then he starts to give. Lapè Bondye beni w. That's the blessing right there. Labib di w Jakòb Jacob, voye yo bay Ezayi. He sent it forward to Esau. Ou genlè lwen. Maybe you far. Jakòb kòmanse reyalize benediksyon. He started realizing. Li voye yo bay Ezayi. But then he sent it away. Li kòmanse pa bezwen yo. It's still like, I don't need. Nan katriyèm pwen. The fourth thing. W ap wè Jakòb fin bay tout bagay sa yo. You see that Jacob Li rive yon kote. And he came somewhere. Lè Jakòb fin bay tout bagay sa yo, kisa w kwè li rete? When he gave everything, what do you think he Nan vèsè 13, 21, konsa li rete? Verses 13 to 21, what happened? Li rete fanmi. Stayed with his family. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord. Paske benediksyon Bondye Because the blessing of God kraze anpil fwaye. That destroys a lot of homes. Gen yon bagay w ap mande Bondye. There's some things that you're asking Li pa vle ba ou. He doesn't want to give it to you. Paske li ou close to divorce. Because you're really close to divorce. Ah, ou lwen. Or maybe you're far. Maybe you're far. Gon bagay. bagay Bondye pa ba ou. There's some things that God don't give you. Si w te kòmanse remèsye Bondye, If you started thanking God, li t ap di w men poukisa l pa ba ou. He would tell you, "This is why I can't give Paske you." w a de pa divòs. Because you're two steps away from being divorced. Paske li wè w de pa aksidan. Because you see, you too close to an Li pa vle accident. ba w machin And nan. he doesn't want to give you the Paske l wè car. w de pa aksidan. Because he sees you too Li close pa to vle ba w an accident. travay la. He doesn't want to give you the work. Paske si w ale, Because if you go, li pa jwenn ou ankò. he will not find you anymore. Jakòb kòmanse kontwole. And Jacob started calculating. Jakòb di, ah, He said, "You know what? Wè, m bay tout bagay. I've given all. Men fanmi pi bon. But my family is the best. Pran tout bagay. Take everything. Ban m fanmi. But give me my family. Pran tout bagay. Take everything. Ah, m pa pran tout bagay nèt. You can take everything. Ban m pitit mwen. But give me Ban m madanm mwen. Give me my wife." Paske lè Jakòb te gen tout bagay. Because when he had everything, Li mete tout bagay ansanm. He put everything together. Li pa fè diferans ant fanmi, But he didn't do a difference between a family, choz, things, e sèvitè. And servants. Èske w kòmanse fè sa? Have you started to do that? Have you started to make the difference? E dènye pwen nou pral wè. The last point we'll see. Nan vèsè 22, 23. In verse 22, 23. Jakòb bay fanmi. And Jacob had given Jakòb away his separe l avèk fanmi. And then he Jakòb separated. te di, Jakòb rive yon kote. He found himself Nan vèsè 22, 23. In verses 22, 23. Li voye fanmi l ale. And then he sent Li travèse. And then he goes, he crossed. Kisa k rete kounye a? And what did happen now? Jakòb sèlman. It's just Jacob by himself. Jakòb reyalize. He realized Li te fè lis li. That he did his list. Men pa met Bondye ladan. But he didn't put God in it. Amen, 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 amen. Jakòb reyalize. He realized Li fè lis li. That he made his Li mande pen. That he asked for bread. Li mande abiman. He asked for clothes. Li mande timoun. He asked for Li mande madanm. He asked for wife. Li pa met Bondye ladan. But he did not put God in it. Sa k fè. This is why. E sa k fè. This is why. Li kòmanse separe yo. He started separating. Lè l separe yo. When he separated Li pa wè Bondye. He didn't see God. Lè l kòmanse separe yo. When he started to separate them, Li pa wè Bondye nan lis la. He does not see God, but something is missing with God. Li pa wè Bondye nan lis la. Kòmanse tcheke lis ou. I want you to start checking your list this morning. Start to check your list. Li bay tout bagay. He gave everything. Li voye benediksyon bay Ezayi. And he sent it to Sa m pa bezwen sa. He said, "I don't need this. M pa bezwen sa. I don't need this. Se choz yo ye. This thing. Bondye ki te ban mwen lan. The God that gave it to Li ka reban mwen ankò. He can give it to me again. Men piske l konnen. But because he knew Li pa ka resevwa fanmi l. That he would not receive his family, Li separe fanmi l. He separated Lapawòl de Dye di w. The Li trayi, mete fanmi l yon bò. And then he put his Epi l pran yon bò. And then he took Paske l another one. reyalize. Because he realized Li gen benediksyon. That he has his blessing. Men l pa gen men Bondye. But he doesn't have that Li gen men Bondye. He has men Men pa gen prezans Bondye. But he don't have the presence of God. Li gen Bondye ki bay la. He has the God that gives. Men li pa gen Bondye ki beni an. But he don't have the God that blesses. Li separe l. Separated. Kisa w aprann nan tout bagay sa yo? What did you learn in all this? Pou n tèmine. For us to end. Nou avèk twa pwen oubyen kat si n gen tan. Jakòb reyalize. Premyèman, Jakòb reyalize. First, Jacob realized Gen de tip de benediksyon. There's two types of blessings. Gen benediksyon, gen men Bondye. There's some blessings that come from the hand of God. E gen Bondye li menm. And then there's God himself. Lapè Bondye beni w. Amen. Gen men Bondye. There's the hand of God. Gen entimite avèk Bondye. And then there's the intimity. Ah, Bondye ka ba w. Intimate. Bondye ka ba w tout sa w vle. And God can give you the desire Epi l kanpe lwen w. And then he stands far. Lapè Bondye beni w. Chèche premyèman. But seek ye first Lajistis, the kingdom of God, the kingdom of God, and everything else shall be given unto you. Sa nou rele benediksyon an. What we call the blessing. Jezi rele choz. That God himself. Dezyèm sa Jakòb reyalize. The second thing he realized. Bondye ka ba w men l ankò. That God can give you his hand again. Men l p ap ba w li menm. But he will not give you himself. Men sa w bezwen. But this is what you need. Twazyèm sa Jakòb reyalize. The third thing that Jacob realized. Gen yon pri pou peye. There's a price to pay. Pou jwenn Bondye sa. To find his God. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. E tout sa w sot wè la. And everything that you find. Nou wè Jakòb konte benediksyon. We've seen that Jacob counted his blessing. Li pa kyè depi si l pèdi yo. He didn't care if he lost them or not. Li pa care si l pèdi fanmi. And then he didn't care if he lost the family. Paske li mete fanmi l nan raje. Because he put Li pa care si bèt manje yo. He didn't even care. La gon kesyon de prezans Bondye. But now it's a question of presence of God. Nou te ye. It's a list that you Gon bagay m te manke mete nan lis la. But there's something that I forgot to put in the list. M pral chache l. But I need to find it first. Fò travèse Jouden an. But I have to cross the Jordan. I have to cross the desert. Fò travèse dezè a. I have to cross the desert. M te vin bò isi an. Because I came here Avèk yon bagèt. with something. Si pou m pran bagèt la ankò, but it's for me to take it again. Pou m jwenn prezans sa. But I need to have this presence. Ah, m ap jwenn li. Oh, yes, I'm gonna find the presence. Katriyèm pwen, e dènye pwen. The last point. Tit lan di, hold on to your, The title said, Kenbe fèm. To your blessing. Benediksyon. Hold on vle di, The, kenbe. Kenbe vle di, Hold on. Gen yon lit. That there's a battle. E nan yon lit, And in a battle, toujou gen de moun k ap goumen. There's always two people fighting. Jakòb anseye nou. And Jacob's teaching. Jakòb anseye nou. Jacob teaches. Pou antre nan lit sa. In order for you to enter the Premyèman, the first thing, ou dwe idantifye oponan. You need to identify your opponent. Ou dwe idantifye advèsè la. You need to identify your adversary. Paske si w pa konn advèsè la, Because if you don't know who you're fighting, ou p ap ka genyen konba. You will not have the victory. Lapè Bondye beni w. Amen, amen, amen. Lapè Bondye beni w. Amen. Li di si w pa idantifye advèsè la, If you don't identify yourself, ou p ap genyen. You may not. Pou Jakòb. But for Jacob, Pou Jakòb. For Jacob, Ezayi se te ènmi. That Esau was the enemy. E sa fè li bezwen lapè pou l tounen lakay. Dezyèm bagay Jakòb anseye nou. He need peace to return home. The second thing is he taught us. Dezyèm bagay Jakòb anseye nou. And he taught us. Ènmi sa ki vle goumen ansanm avè w la. The enemy that wants to fight you. Ou dwe idantifye. You need to identify. Nan tout benediksyon w genyen. And all the blessings that you have. Kisa l dèyè ladan yo? What is he after? What is he after? Sa fò. That's strong right there. What is he looking for? Paske gon moun ki rayi w poutèt yon seri de bagay, ou dwe idantifye poukisa l rayi w la. There's some people that might hate you. Ah, lè w pa tande, lè w pa tande, yo pa janm rayi w. You need to identify why, what's the person after? Lè w pa tande, yo pa janm gen ènmi. If before, when you didn't have nothing, you had no enemy. Kou w ap moute machin, But as soon as you start to drive, yo gentan pa zanmi w ankò. And all of a sudden they're not your friend. Ènmi sa, That enemy, li rayi w pou machin nan. They hate you because of the car. Men pa poutèt vi w. It's not because of your life. E sa fè w dwe idantifye. This is why you need to identify Ènmi an, the enemy. E kisa l rayi w la. And why that enemy hates you Pou ki benediksyon? What blessing is he after? Jakòb idantifye tout benediksyon. He needs to Pou l gade kisa l ka bay Ezayi. To see what he can give to Esau. Èske m ap preche la? Yes. Lè Jakòb fin fè sa. When Jacob did this, Lè l fin idantifye l. After he identified him. Epi Dye vin jwenn li. And now God has come. Se la Dye vin jwenn li. And this is when God comes. Dye vin fè yon sèl ansanm avè l. God has come one with him. Li goumen avè Dye. And then he fought with God. Gon bagay m ta vle souliye nan vèsè la. There's something that I want to align in the verse. Lè Dye fin kase hanch Jakòb. That when he touched the hip socket of Jacob, Dye kase hanch Jakòb. You gotta understand that God touched the hip of the socket. Li di Jakòb. And he told Jacob. M fè m ba w genyen. It says, you got it, you got it, you got it. Fair play. Lapè Bondye avè nou. Peace of the Lord. Jakòb kase ren, Dye kase ren Jakòb. And God, he broke the hip of Jacob. Li kase ren Jakòb. And he broke the hip. Li di w genyen konba. And says, you have the victory. Sa sa vle di? What does that mean? Paske Jakòb di, Because Jacob said, M p ap lage w. I will not let you go. M p ap lage w. I will not let you go. Sa yon moun di sa, I want you to say, I'm not gonna let you go. M p ap lage w. Say that to somebody, I'm not gonna let you go. Toutan w pa beni. Until you bless me. Hey. Avèk de benediksyon Jakòb mande. Li vin mande w premye. He come to ask you the first. Li vin mande w premye benediksyon. He asked you for the first blessing. Li pa kenbe Bondye. And then he doesn't hold on to God. Men dezyèm benediksyon. But the second one. Li met men sou Bondye. But then he hold on to God. Li met men sou prezans Bondye. He hold on to the presence of God. Li di, ou konn sa k pase. Say, you know something. Ou konn sa k pase. You know what's going on. M te wè men w. Say, I saw your hand. Ou te met men sou. But now I'm holding on to you. But I'm not gonna let you go. I'm not gonna let you go. There's something that I find here. There's something that I find here. That the money cannot give to me. That work cannot give it to me. That the kids cannot give it to me. But only you can give it to me. I'm not gonna let you go. Gen tout bagay sa yo. There's all these things. Li p ap lage l. But I'm not gonna let you go. Li p ap lage l. I'm not gonna let you go. Kesyon pou mwen ansanm avè w la. Nou tèmine. The question, so we can end. Kisa k nan men w? What's in your hand? ou p ap lage a. That you won't let go? What's in your hand that you won't let go? What's in your hand that you won't let go? What's in your hand? Èske se chamo? Is it the donkeys? Èske se bourik? Is it the camels? Èske se sèvant? Is it the servants? Èske se timoun? And is it the kids? Èske se pen? Is it the bread? Èske se rad? Is it clothes? Paske gen de fwa, Because there's some things nou tèlman kenbe bagay sa yo. We're holding on to these things. Tèlman kenbe bagay sa yo. Sometimes you hold